Premye videyo m sot sou li sou entènèt la ki fè m kriye, ki fè m santi mwen vle batay pou peyi m. Manmi an te gen 3 kay, li pèdi yo san koz, men l ap di mèsi a leta peyi, sa n ap di nan sa? Sa n ap di nan sa? Pandan moun gen moun Pòtoprens k ap kouri, k pa gen kote pou yo rete, n ap fè yo kouri. Gen nan nou, nou anndan Pòtoprens, n ap byen pase, nou ka ouvè frijidè nou alèz, nou manje sa nou vle, nou ka gade yon bèl match. Nou pa nan kouri monte desann. Sa fè m mal paske m gou manman tou menm si m pèdi pa m nan. Pou m ap gade videyo sa yon manmi k ap di mèsi a leta peyi. An nou gade avè m. Di leta ayisyen mèsi pou mwen tande. Di leta ayisyen mèsi anpil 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 yon mèsi pou mwen. M oblije gen 3 kay pou m pèdi tou lè 3. M pèdi kay Dèlma 30 a tout pòtoprens mwen. M pèdi kay Dèlma 24. Dèlma 3 yo pase trelè sou kay mwen. Di leta ayisyen mèsi. Mèsi. Di leta ayisyen mèsi anpil pou mwen. Kounye a pou m desann lakay mwen Dèlma 3 m pa wè kote pou m pase. M antre anndan la, m pa wè kote pou m antre. M pral desann Dèlma 24, m pa wè kote pou m pase. Nou pa bezwen di anyen ankò. Leta ayisyen, di yo mèsi, mèsi. Yo bay frè m 3 bal pou sèl frè m genyen. Yo bay frè m nan 3 bal. Yo touye frè m nan. Ane sa fè 1 an depi yo touye frè m nan. 1 an bagay yo pase men m resi desann la. M pa wè kote pou m pase. Sèlman leta ayisyen ki leta. Dèlma 30 m te rete, bon men kote m te rete a m ap antre. Lòt kote. Ou pa ka antre. Ou pa ka antre, m pè antre. M wè moun ap ranmase tyòpò mwen, m pa t gen tyòpò mwen menm. Mesye mesaj map kite pou nou, se pa moun kap vin ranje peyi nou, kap vin mete moun pa nou alèz se nou k pou fèl. Nou gen lajan, nou gen mwayen, nou ka fèl. Poukisa nou kite moun yo ap nan kriye, nan soufrans. Video sa yo pa touche nou, sa nap di nan sa. Chanje kè nou mesye. Gen timoun kap vini toujou. Abone chanel la pou nou pou plis video.